Salut, salut, sa k ap fèt? Kòman nou ye? Se Anaïka Family ki retounen back avèk yon nouvo videyo pou nou sou chanèl la. Avan m kòmanse videyo a, m ap remèsye a chak grenn moun ki pran le tan pou abòne avèk chanèl la. E m ap di nou mèsi anpil, anpil, anpil. Videyo jodi a mwen pote pou nou. Videyo jodi a mwen pote pou nou se kisa medam yo renmen lè mari yo fè yo lè yo nan relasyon, kòman w sipoze byen jere madanm ou pou l santi l alèz, tout sa ou dwe fè pou rann madanm ou erez nan relasyon. Avan yè mwen te pale 5 bagay ki ka fè yon fanm erez nan relasyon. Jodi a m vin avèk kèk ti konsèy pou nou. Kisa w dwe fè pou rann madanm ou erez pou l santi l byen lè l nan relasyon an. Pou l santi l la fam. Wi. Ok. Pa bliye tande tout konsèy sa yo. Si relasyon pa byen mache, tande tout konsèy sa yo. Epi eseye l. Depi w eseye l, Mesye yo, w ap wè al eseye l. kijan fanm nan ap vin renmen w, mon cheri. Ok. Y ap pran pa lamitye. Ok, Madeleine, kisa w renmen pou mari w fè w lè w nan Kisa w renmen pou mari w fè w pou santi w byen? Oh! Kisa mwen renmen? Kisa mwen renmen pou mari m fè pou mwen, pou m santi m la fam? Wi. Pou m santi m enpòtan nan je li? Wi. Ok. Kisa mwen renmen mwen menm, pou mwen menm, kisa mwen menm mwen renmen, pou moun nan ban m valè. Ou konprann? Pou moun nan ban m valè, pou moun nan fè m santi lè m pa la, li manke yon bagay nan li. Wi. Ou konprann? Lè m pa la, lè m pa la, pou l santi l manke, li manke. Li manke. Se sa m renmen. Avèk tou, mwen renmen tou, lè m bò kote l, pou m santi m fyè. Ok? Pou m fyè, lè m bò kote l, san m pa pitit yon wa, pou m yon prensès. Ok, mwen renmen sa. Tèt chaje. Mwen renmen sa anpil. Yes. Timoun, mwen renmen sa anpil, ou konprann? Mwen renmen lè w wè w ap fè ti manje, pandan w sou fou a, li parèt, li ba w ti anbrase, pa dèyè l, ba w ti kole, mwen renmen sa anpil, timoun. Wi, bagay sa yo, depi w pa fè l pou fanm ou. Pa jwenn moun sa yo fasil. Ou pa jwenn li fasil? Non. Ou pa jwenn moun sa yo fasil. Ou pa jwenn moun sa yo fasil. Ou pa jwenn gason konsa fasil. Se sa m ap di w. Konprann? Gen moun, gen gason an, depi l fin ba w manje, li ba w kòb, li peye kay pou ou, li ba w manje, epi, li fini. Tande? Epi tou mwen, gen gason ki panse se sa ki ka fè yon fi erez nan relasyon. Si w fè sa, cheri, ou nan erè. Li plen kay la manje. Li plen kay la manje. Cheri, si w fè sa nan erè, ou nan erè, ok? Ou nan erè. Pou ou menm, ou pa panse se fi a k pa bon, se ou k pa bon. Manje sèlman. Depi l met manje nan kay la. Non, ou manke yon bagay cheri. Ou manke yon bagay. Li konnen tout sa se lanmou li ye. Tout lanmou an se manje sèlman. Epi tou mesye, yon ti konsèy m ap ba nou. Tande, Anaïka. Yon ti konsèy m ap bay mesye yo. Mesye yo gon mòd nan yo, m pa di tout non, men laplipa ladan yo, majorite, anpil, anpil ladan, pi fò ladan yo. Mesye yo gon mòd, depi yo fin gen madanm nan nan kay la, yo fin avè l. Ou konprann? Kòmsi, ou wè, tanke lè yo ta fèk pale avè w, cheri, ou bèl. Wi. Ou bèl, wi, manmi. Lè fini ankò. Konprann? Wi. Ou pa, San koupe pawòl ou. Nan se gason sa pa ka fè l non, men l di, ou bèl, manmi. San koupe pawòl ou, lè fini ankò gen gason, depi w wè yo t ap pale ansanm avè w, yo di w yo renmen w, depi w wè yo nan kay la, mo je t'aime nan p ap janm sot nan bouch yo. Li fini cheri, li fini la. Li fini, sa vle di kote l te bezwen rive a l rive. Li fini la. Mo je t'aime nan p ap janm soti nan bouch li. Gen gason m konnen, si se pa yon bagay li pral fè a madanm li, li p ap janm touche fi a. Non, li p ap janm touche fi a. Fi a mèt ap pase devan, devan anndan kay la, ou p ap janm touche l. Kiyès k ap fè sa pou ou? Ou poko wè. Kiyès k ap fè sa pou ou? Lè w wè ou menm ou pa fè l, èske gon lòt moun k ap fè l pou ou? Èske fi a ap janm santi l byen lè l wè yon lòt moun ap viv? Èske se mesye onèt m vin la jodi a? Sou do nou, nou menm, nou menm menm, ki pa ba madanm nou enpòtans, ki pa ba madanm nou valè. Tande, fi a te mèt te lèd tanke makak di l bèl. Wi, fi a santi, fi a, wi, fi, yo santi yo byen lè ke mari yo ap di yo bèl, ou konprann? Wi, yo renmen sa anpil. Tanke la, eseye. Tanke madanm ou gen dwa ap soti sanm avèk ou, di cheri, m pa renmen rad sa. Wi. Konprann cheri, m pa renmen rad sa. Epi tou, m plis renmen lè w met sa. Epi tou cheri m nan, lè w jwenn fi a, fi a byen abiye pou ou cheri m nan, ou sipoze. Ou sipoze pase ban m tap nan bouda. Wi, ou sipoze pase fi a kèk ti tap tou. Ou pa sipoze ap gade l oubyen ou bèl cheri. Gen anpil gason, ou annik fè manje. Tande cheri, tande cheri, gon bagay. Gon bagay tou wi. Gen fi m konnen, gen fi m konnen, lè mari yo di yo bèl, kòm toujou. Kòm toujou, pa sipoze di kòm toujou. Mèsi papi. Wi. Kòman, mèsi papi. E cheri m nan lè. Men pa di kòm toujou, kòm toujou, toujou bèl manti. Pa di kòm toujou. Gen fi konsa pa di sa. Lè mari w di w bèl, di l mèsi papi. Li pa t ap gen bèl fi sa, li pa t ap gen bèl fi sa pou pitit li non. Men w oblije di l papi, ou konprann? Ou di. E lè fini ankò, bagay on gason sipoze fè, pa egzanp la, e pa fi a sèlman k pou ap fè tout bagay. Ou konprann? Tanke kòmsi nan kay. Wi, e pa fi a sèlman k ap fè tout bagay nan kay la sèlman. Tanke la, tanke timoun gon bagay. Gon bagay nan sa w di a wi. Gon bagay. Tanke lè w wè fi a fè manje, tanke si gen rad la, cheri, ou p ap lave jodi a? Wi papi m ap lave. Ou sipoze pral E lè fini ankò, depi moun nan nan kay ansanm avè w, ou pa sipoze ap rele l nan non l. Ou sipoze bay moun nan kèk bon ti sounon, ou pa sipoze ap rele l nan non l. Bagay pawòl yo anpil. Ou konprann? Pawòl yo anpil. Ou pa sipoze ap rele madanm ou non l. Wi. Non, pa fè sa. Gen nèg la si l rele, gen nèg la si madanm li rele Liline! Vin jwenn mwen! Vin jwenn mwen! Ap gonfle gwo vwa w. An konsa m ap, an konsa m pap menm reponn. Ay ay ay! Gen bagay! Gen bagay wi timoun! Gen bagay. Wè mwen menm timoun! Gen yon majorite gason, yo pa konn kijan pou yo trete yon fi. Nou konprann? Wi. Yo pa konn kijan pou yo trete yon fi. E konsa tout gen fi tout pa konn kijan pou yo trete mari yo. Ou konprann? Paske tanke gason an, ou sipoze renmen madanm ou, renmen l. Renmen madanm ou. E ou menm tou, renmen mari ou. Ou poko, lanmou bèl timoun, lanmou bèl anpil. Wi, lanmou bèl anpil, lanmou bèl. Ou konprann? Nou pafwa nou anpil di lanmou mechan, se pa vre, se nou ki mechan a tèt nou. Konprann? Se nou ki mechan a tèt nou. Lanmou bèl anpil. Paske, si w jwenn moun pa w la, moun ou renmen an, pitit mwen. Si w jwenn moun ou renmen an, se yon bagay ki bagay anpil. Ou konprann? Si w jwenn moun ou renmen an, pitit gason mwen. Ou jwenn moun ou renmen an, e moun ki konprann ou. Moun ki konprann ou tou. Ou konprann? Gen sa. Aprann konn madanm ou. Ou menm aprann konn mari w. Bagay pou ou menm gason pou pa fè, fò ou gen konfyans nan madanm ou. Madanm ou pa ka soti, pou fi a soti, pou ap ba l menm 10, 15 apèl. Bagay sa pa bon. Ou sipoze gen konfyans nan madanm ou. Madanm ou sipoze soti, ou pa sipoze met yon lòt bagay nan tèt ou. Konprann? Eh, Anaïka, Anaïka gon bagay nan sa w di a. Gen pafwa moun nan gen dwa rele w, m renmen sa. M renmen l. Non, mwen menm mwen pa renmen l. M renmen l. Mwen, di kòman? Di nan ki sans m renmen l? Ou wè lè moun nan fè jalou pou ou a, li renmen w. Se renmen l lan non, l ap pwoteje w. Non, ban m di w, gen jalouzi k bon, men gen jalouzi, gen jalouzi k pa bon tou. Se kòmsi lè moun nan rele w, gen jalouzi e kòmsi se esklav ou esklav moun nan. Non, moun nan rele w, entèl, kote w te ye? Kote w te ye? Telefòn ap sone, m pa ka jwenn ou. M pa ka di, non, li pa bon. Gen jalouzi kòmsi, kòmsi jalouzi ap fè w kòmsi santi w se esklav, ou konprann? Kòman? Pa egzanp, la, ou pa ka soti, ou soti pou mari w ap ba w menm 15 apèl. Non! Gon jan moun nan rele w cheri. Pou ba l lè w te antre, lè w te soti a fò w di. Tande, non, tande cheri. Moun nan gen dwa, non, tande. Gen plizyè de sòt de 15 apèl ou di. Moun nan gen dwa, moun nan gen dwa santi l manke yon bagay lè w pa la cheri. Ki fè l ap rele w. Moun nan gen dwa santi l manke yon bagay. Gen pafwa moun nan ap rele w mechan l mechan, ou konprann? Moun nan ap rele w pa menm bezwen l bezwen w, oubyen ke moun nan ap rele w ki li still ap ba w pwoblèm. Epi gen gason ki tou pa renmen lè madanm yo bèl. Wi, ok, ban m di w yon bagay. Konprann? Gen gason ki plis renmen yon lòt fi bèl, men yo pa renmen madanm yo bèl. Non, yo pa renmen lòt madanm yo bèl. E gen gason tou, depi w wè fi a annik soti nan kay la, tèt li cho. Tèt li, li pa t sipoze soti. Tèt li cho, tout plim sou kò l leve, tèt li cho. Ou konprann? Gen gason, gen gason ki renmen lè madanm yo fè kabann, rete fè kabann. Ou pa sipoze konsa. Moun nan relasyon pa yon esklav. Anaïka, mwen m pa gen pwoblèm. Moun nan sipoze lib, paske moun nan nan relasyon an pou moun nan pa lib, pou l pa ka fè yon ti soti. Anaïka, Anaïka, m pa, nan sans ou di la, mwen menm, m pa gen pwoblèm ak sa. Moun nan ka ban nenpòt ki zafè. Sa depan. Sa depan de ijans moun nan genyen. Ou konprann, m soti, m ka annik di entèl, a cheri m soti, m ka ap ekri ansanm avè w. Ok, wi. Ou pa sipoze Men tou, moun nan gen dwa pa vle soti pou kò w, epi l soti ansanm avèk ou. Men gen gason k p ap soti avè w menm non. Lè fini ankò. Ey, gen gason, men, gen gason m konnen medam, li p ap soti avè nou, li p ap soti avè w menm non, Anaïka. Wi, lè fini gen gason ki p ap janm Epi gen gason tou. Soti al mennen madanm li bò ti krèm. Mwen menm, majorite men sa m pa renmen. Men sa m pa renmen anpil nan gason. Sa ap tiye m anpil. M ap toujou ap reflechi ak sa. Fò nou eseye kite defo sa, eseye kite kou rèd sa. Afè w p ap mennen fanm nan soti, ou p ap di fanm nan je t'aime si, pandan w vin nan kay ansanm avè l la. Se lè w pral sou vant li sèlman. Wi, w ap manyen fanm nan, w ap pase fanm nan kèk ti tap. W ap sesi, w ap sela. So, si w gen sa lakay ou, eseye kite mawozo sa, eseye kite kou rèd sa cheri m nan. Eseye kite sa. Sa, bagay sa, moun sa yo rele w gwo soulye. Moun sa yo rele w gwo soulye. Gwo soulye. Lè w wè, lè w wè w gen madanm ou, lè w wè w gen madanm ou lakay cheri, lè w wè w gen madanm ou nan kay, menm ti, sonje menm ti pawòl ou te met nan tèt, nan kràn tèt ou, lè w ta pral koze l la. Lè w te fèk wè l la, ou te wè dada l byen gwo, ou te wè l te byen bèl cheri m nan. Tande, Se menm ke pandan l vin ansanm avèk ou a, l ka fè konbyen timoun pou ou, dada a kòmanse vin desann, vizaj la kòmanse pa vin menm jan ankò, se pou si l toujou renmen l, se pou si l toujou ap di l cheri, se pou si l toujou ap dolote l, paske lè w t ap koze avèk li a, ou te ba l bèl pawòl, epi w toujou te, gen gason, gen gason cheri m konnen, gen gason m konnen menm, bay diskisyon sa ta fèt devan m yon lè, gen gason m konnen. Depi w wè l fin met moun nan nan kay, cheri pa pou li ankò. Manmi pa pou li ankò. Li pa gen bèl pawòl pou li ankò. Li di w ou gentan fin gen madanm ni deja, madanm ni gentan nan men l deja. Non cheri, pa janm sispann fin koze madanm ou. Pa janm sispann di madanm ou bèl. Se pou w toujou di madanm ou bèl. Ok? Se pou w toujou di l li bèl, se pou w toujou fè l santi l enpòtan nan je w. Epi lè w kouche sou kabann nan, pa nan yon bra telefòn nan men w. Vire tounen yon bra telefòn, yon bra telefòn kenbe nan men w. San mawozo sa kite l. Talè konsa, lè w wè fi a pase nan men yon lòt moun, ou pral di fi a pa bon, e se ou k pa bon. Ou konprann? Gen anpil moun ki gen madanm yo di yo fi a pa bon, fi a mwen menm manman pe bèf sa, m pa t ap ka rete avè l, manman se sa mon cheri. Anpil fi renmen lanmou. Majorite tout fi renmen lanmou. Pa gen fwa ki pa renmen lanmou, ki pa renmen lè mari yo ap ba yo love. Ok, ban m di w yon bagay. Lè fini ankò. Mwen menm m ta met pou nou wi. Lè fini ankò, ban m di w yon bagay. Lè fini ankò, gen anpil gason k ap di fi a bouzen. Oubyen lè y ap di fi a pa bon, ou konprann? Gen kèk bagay ou pa fè. Ou pa soti a fi a, 1. Ou pa soti ansanm avè l. Ou, i fè manje met sou tab la ba ou menm mèsi ou p ap di l. Menm veso ou p ap pran al, ou p ap retire sou tab la. E li pou al retire sou tab la pou mete l nan bagay la pou li pou lave l pou ou. Ou konprann? Ou pa menm konnen. Ki ou pa menm konn jou anivèsè fi sa. Gen gason k konsa. Non gen gason k konsa. Kote anivèsè ou pral rive yo bliye. Wi, ou pa menm konn dat anivèsè fi sa. 14 fevriye rive e pa pou ou, ou pa konn fèt nan. Li pa konnen. Ou konprann? Li pa konnen. Tanke la gen fi m konnen, gen fi, gen fi ou gen dwa vini ou konnen mari w, mari w sòti, mari w sòti, epi ou mete w byen chik. Gade, ou pèdi tan w, ou fè yon ti manje pou li. Ou pran tout tan w, ou fè yon ti manje byen pou li, ou pa fè l yon sipriz. E li vini, li vini ak gwo vwa l. Kot manje a? Ou di cheri sipriz. Wi, kou ta di cheri sipriz. Ok, oh, mèsi. Manje a bèl, wi. Wi, li ap fin avè w, wi. Oh, oh, manje a bèl. Ou ta si, lè madanm ou fè w sipriz, ou ta sipoze bo madanm ou fè kè madanm ou kontan. Fè ti bo l, fè ti anbrase l. E lè fini ankò. Si w pa ka leve l, ou gen dwa pa ka leve fi a, men anbrase l, ou konprann? Wi, e lè fini ankò. Si w konn, si w pi gwo pase fi a, oubyen fi a pi gwo pase w, ou ka anbrase l. Men si w wè fi a, yon ti sexy fi a ye, ou pi gwo, kenbe l, fè yon ti leve l anlè, fè yon ti vire l. Wi, wi. Lè fini ankò, gen anpil gason, kòman yo ye? Yo pap janm felisite madanm nan. Epi kou wè yo wè yon foto yon lòt fi. Wi, yo pèdi je yo ladan. Yo pèdi kò yo ladan. Boul je yo soti nan foto a, y ap gade. Epi lòt fi sa menm se yon lòt gason k fè l konsa. Konprann? Se yon lòt gason k fè l konsa, ou pa janm konprann pou fè paw la li menm li te ka konsa tou. Ou pa pran swen li. M ap di w yon bagay. Fi se tankou yon flè ke l ye. Diran ke ou pa awoze li p ap janm fleri. Ok, pandan w pale pawòl flè a cheri. Ban m vin a pawòl sa a. Ban m vin a pawòl flè sa a. Pandan w vin a pawòl flè, pandan w pale pawòl flè a, ban m di w vin avè l. Ou menm, lè w vin sot travay. Ou pa janm met nan tèt ou yon jou pou ta pase yon kote ou kenbe yon ti branch flè nan men w sere l dèyè do w. Pandan w vin sot travay, depi nan pòt la ou lonje l bay madanm nan konsa. Bagay sa pa fèt monchè. Bagay sa pa fèt. Gen anpil gason ki pa. Mwen menm m t ap travay yon kote cheri. Mwen t ap travay yon kote cheri. Ou wè chak dat mesye a vin soti, vin sot travay, li toujou ap fè madanm li sipriz. Li toujou gon bagay nan men l, l ap vini li fè l sipriz. Ah wi, konprann? Sa rele relasyon cheri. Wi, li, monchè, nasyon blan renmen fè l. E nasyon ayisyen k pa renmen fè l. Nasyon blan yo renmen fè l. Yo renmen fè madanm yo sipriz. Men nasyon gason ayisyen yo pa renmen fè moun sipriz. Yo pa renmen fè medam yo sipriz. Non. Yo pa renmen fè l menm ditou. Depi yo sot travay, blòp la pa fatige. Wè, men toujou sirèt. Wi, yo fatige, fò yo pa di a lòt bò blo. M fatige. Kote w wè sa yo dòmi, pou jis demen maten ankò, y al travay. Non. Lè ke w ap travay malgre w fatige, w sipoze bay madanm ou tan. Pa di w fatige. Ou pa sipoze fatige pou madanm ou. Ou menm fi a tou ou pa sipoze fatige pou mari w. Ou konprann pou w pa ba l tan. Monchè, n ap vin a pa medam, n ap vin a pou medam yo. Sa e pou mesye yo menm. Sa e pou mesye yo. Pou mesye yo menm videyo sa ye, pou mesye gwo soulye yo, pou mesye k mawozo yo, k pa vle soti a madanm yo. Se pou nou menm m vini la menm ki p ap bay medam yo enpòtans. Sa n a konnen Fa, la femme se manman lavi. Fanm se manman nou. E lè fini anplis, banm di w yon bagay. E lè fini anplis, gen anpil gason ki nan kont a madanm yo. W ap wè semèn, 15 jou pase, mwa pase. Timoun, lè w jwenn Swa yo pran kabann pa yo, oubyen yo met tèt yo pa anba. Timoun, m ap di nou sa, m ap di nou sa. Eseye kite defo sa a cheri m nan. On semèn, on semèn pa piti pou pa ta pèdi yon fanm ou. Semèn nan pa piti pou pa pèdi fanm ou. Ou konprann? Paske nou menm fanm depi n ap viv nan tristès, kè nou p ap kontan. Ou konprann? Kote kè kontan an ye a. Depi la fanm pa gen kè kontan. Wi, mwen menm se yon moun mwen menm depi m tris, kè m pa, depi ou wè m Kè m pa kontan, m santi m malad. Ou konprann? M santi m vrèman malad, malad. Eseye kite defo sa. Si ou menm ou te gen defo sa, eseye kite l. Afè w nan kont avèk madanm ou, w ap fè yon semèn, w ap fè 15 jou. Epi gon bagay ankò. Gon lòt bagay ankò nou poko konnen mesye. Swa ou kite kabann nan bagay sa yo. Eseye kite l. Aprann konn madanm ou. Aprann konn mennaj ou. Tande, aprann konn madanm ou, fik nan men w nan, li te gon lòt mennaj, tande, toujou, toujou pale avè l pou konnen, cheri, ansyen mennaj ou, kijan l te ansanm avè w, pou w wè kisa l ap di w, tande. Gen yon fi, ban m di w bagay byen, ou wè la fanm se yon bagay ki renmen lanmou, lè w jwenn lanmou pa w la, lè w jwenn moun pa w la, se yon bagay ki waw. Se yon bagay ki waw. Lè w jwenn moun pa w ou renmen an, se yon bagay ki waw anpil, anpil, anpil. Ok mesye. Sa wè nou sot di w la la, si w te konsa kite l, w ap wè w gen yon bon fi nan men w. Pa gen fi k pa bouzen, tande. Pa gen fi k pa bouzen, m di l nan bon kreyòl. Pa gen fi k pa bouzen. Men konsa tou gen bon fi nan mond lan. Gen bon fi. Wi gen bon fi. Gen fi ou mèt fè tout sa yo pou li. Ak si l twonpe w. Men, gen fi, cheri m nan, si w fè, si w fè tout sa nou di la yo, w ap gen yon bon madanm nan men w. Ou wè madanm sa, ou wè madanm sa w gen nan men w nan, jou w ta fè yon ti tan deyò, menm fou l ap fou pou ou. Menm fou l ap fou pou ou paske la fanm renmen sa anpil. L ap santi l p ap ka viv san ou menm. L ap santi l pa ka viv san ou. Men, gen moun, lè l deyò santi w pi alèz. Wi, ou pi alèz, ou pi byen viv nan kay la. Ou pi byen viv nan kay la. Gen moun lè l pa la ou pi alèz. Ou konprann? E ou menm, si w konsa, m ta swete w kite l. Si w konsa ak madanm ou, m ta swete w pa konsa. E depi ou menm ou ta gason, ou pa ta chanje, ou ta konsa, ou mèt konnen si ou jwenn fi k konn lanmou, ou pa gen fanm k ap ret ansanm avè w. Li p ap ret avè w. Si w jwenn yon moun ki konn lanmou, e tout moun konn lanmou nan Anaïka. Moun nan gen dwa nan nesesite l bijo, li mare kè l li ret avè w toujou. L ap site yon move jou, l ap pase, l ap pase. L ap pase kèk jou, konprann? L ap pase kèk jou. Moun nan gen dwa, se sou figi nou la, moun nan gen dwa sou vant ou pa, ou di, m pa wè lè pou l fini. Ou konprann sa m di w la? Wi, wi, wi. Ou pa wè lè pou l fini. Ou pa wè lè pou l fini sa l ye. Nou pa gon lanmou vre, ou konprann? Moun nan pa konn kijan pou l jere w. Gen pafwa, menm lè fin ou sipoze gate madanm ou, konprann? Wi, gon bagay. Menm ke w pa t rekonèt moun nan, se nan telefòn ou te renmen ak moun nan. Moun nan vin wè w, sa moun nan te panse de ou a e pa sa, jan l te wè w ye nan foto a, se pa konsa l vin jwenn ou, li gen dwa pa li gen dwa pa renmen w. Wè, abitid ou vin ba li cheri. Se kòmsi nou te renmen depi tou piti. Wi. Pou abitid ou vin bay moun sa, pou lanmou ou vin bay moun sa, pou jan w gate moun sa, lè w santi, lè w santi, wi, moun sa, wè lè w pa la, l ale sou zòrye kote w konn kouche, l ap pran sant zòrye a. Konprann? Ou pran ti sant rad. Ou pran ti sant rad moun nan, ou chache rad moun nan ou met sou ou. Wi. Konprann? Ou chache mayo moun nan ou mete, ou pran chemiz moun nan ou mete, kòmsi pou moun nan ka pran sant li. Timoun, lè w jwenn moun pa w la, lanmou bèl anpil. Men, lè w jwenn move gason, tout mawozo, gwo bagay la, li rèd anpil, timoun. Li pa konn lanmou. Li bay degoutans. Lanmou bay degoutans e lanmou se yon bon bagay. Lanmou bay degoutans lè ou menm ou gen lanmou anndan kè w. Ou konn kisa k lanmou ye. Epi w jwenn yon moun ki pa konn sa lanmou ye. Li di anpil. Menm kriye w a kriye. E gen gason ki ka konn lanmou men manke eklere tou, ou konprann? Kòmsi pa sa non, e pa sa manke eklere non, li wont fi a. Wi. Ou konprann? Li wont fi a. Kòmsi gen kèk bagay li pa bagay, li wont, li wont, li wont fi a. Mwen menm, wè. Gen gason ki gen lanmou anndan kè l, men li timid, li wont fi a. Men non, ou pa ka wont fi a. Pa egzanp, e ou menm tou, ou pa ka wont mari w tou. Lè ke yon moun ap byen viv, ou wè ou menm w ap mal viv, w ap mande, poukisa e pa ou ki nan plas moun sa? Wi. Ou konprann? Wi, w ap mande tèt ou kesyon, poukisa m pa t menm jan avèk entèl? Wi, èske fi sa plis pase w? Èske moun sa gen bon bagay anplis? E pou manti, wi, se mari l ki konn kisa lanmou ye. Se mari l k ka kadre l tankou yon ti bebe. Ou konprann sa m di w la? Tankou yon ti bebe ki fèk fèt, li, mari l la, l ap veye je l, l ap pwoteje l, ni lè l ap dòmi. Ou konprann sa m di w la? Gen pafwa, ou gen dwa wè w sòti la, epi lè w vini, ou jwenn moun nan fè yon ti sipriz kite pou ou. Wi, wi. Ou pa panse sa, ou pa panse se moun nan t ap fè l. Epi lè w jis rive, ou jwenn moun nan fè l pou ou. Wi. Konprann? Lanmou bèl, timoun. Fòk ou bay madanm, nou menm medam nou renmen sipriz anpil. Konprann nou? Nou pa renmen gwo bagay men. Si w gon fi nan men w ou wè ke ou fè tout sa yo pou li, li still tanke yon jan avè w. Gen moun nan, gen fi a, l ap yon jan avè w, ou p ap janm konn si l yon jan avè w non. Non. Tande? Li pa, ou p ap janm konnen. Tanke li gen dwa jis lè w ap fè bagay avè l, li jis bo w, tchoup tchoup, li fin avè w, Wi, li jis fè l ansanm ansanm avè w. Li reziye l, li mare kè l, li fè l avè w, paske se ou k ap peye kay la, paske se ou k ap ba l manje, l reziye l, paske li menm li pa nan travay. Men, a, men cheri m nan, wè si w konsa, a nenpòt ki lè w ap gen madanm. Lè w p ap gen madanm nan, w pral di, a, fi a pa bon. O, fi sa a pa t bon, m bay fi a manje, m ba l rad, m abiye l, mwen sesi, m se lòt bò, ou si ou wè l kite m, li pa konn sa l vle, manti. Se ou k pa konn sa w vle, se ou k pa konnen kijan pou jere fi a. Lafanm se yon bèt ki renmen lanmou anpil. Ok? Yo renmen lè moun ap tolere yo anpil. Yo renmen sa. Depi fwaye a pa gen lanmou, pa gen dyalòg, pa gen respè, non, pa gen konfyans tou, fwaye sa. Wi, fòk gen konfyans, fòk gen, wè depi pa gen dyalòg nan yon relasyon, wi, pa egzanp sa, mwen fè w yon bagay, non, fòk nou gen dyalòg, tanke nan nwit, epi tou, gen moun konnen depi yo nan kont a madanm yo fè semèn pa pale avè l. Wi. Ou fè semèn. Ah, sa e lanmou. Ou gen dwa nan kont a moun nan, ou fè, moun nan nan diskisyon avè w la, kounya la, epi ou neke gade l nan je konsa nou byen wi. Wi. Konprann? Ou neke gade moun nan nan je konsa, tout bagay ale wi. E lè w ap mande moun nan padon. Ou konprann? Lè w ap mande moun nan padon, pa gen bagay. Gen gason m konnen, li sa se li ki antò cheri. Li pap mande w padon non. Ah wi, li pap mande w padon. Menm ke se li, menm ke se li ki antò, ou gen rezon pap mande w padon. Se pou li w ap fè mwa, 2 mwa. Paske se li k ap peye kay la. Paske se ou k ap peye kay la. Paske se ou k ap ba l manje a. Anben oke cheri. On lè konsa w ap wè w ap wè l ap pase nan men lòt moun. Lè sa w va di l pa bon, epi se ou k pa bon. Ou wè, lè w wè w fè yon bagay, ou sipoze mande madanm ou padon. Ou pa timoun pou sa, ou pa ret avè l pou sa cheri. Tande? Jis w ap jere yon relasyon. E ou menm tou, fi a tou, lè mari w fè w yon bagay tou. Kit li gen rezon, kit ou gen tò, ou sipoze mande l padon. Wi. Men gen moun la fè semèn, 2 semèn, 3 semèn kot lan ay lanmou ye. Timoun, lè w jwenn moun paw la w renmen lanmou bèl. Mwen, si w jwenn moun nan w renmen, mwen m toujou di sa, depi w wè ou gen mari w lan kay ou, wè la fè semèn pa wè w, l pa fout renmen w vre. Non, li pa renmen w. Li pa renmen w vre. Li pa, paske moun ki renmen w nan. Li p ap gen kè, li p ap gen kè pou sipòte sa. Non, li p ap gen kè sa. Si w wè ou gen madanm ou lakay li, lakay ou, ou ba l tout sa ou wè nou sot di yo la, ou ba l lanmou, ou pa bezwen tann. Ou pa bezwen tann se lè w pa nan relasyon avè l pou di l cheri, pou di l manmi. Ok, ou pa bezwen tann se lè sa yo pou di je t'aime, pou di l ou bèl cheri, waw, m renmen lè w met ti rad sa. Ti rad sa fè w byen manmi. Mèsi papi, fi a renmen sa, ou tande? Menm ke lè fi a fè manje toujou vini pa dèyè l la fè ti anbrase l, fè ti peze l, fè ba l ti tap, pa ba l tap la fò non, fè ba l ti tap, ou konprann? L ap di a fè respè, manti li byen renmen l wi. Wi, li byen renmen l, l ap renmen sa. L ap renmen sa, mwen m renmen sa. E lè w kouche, pran ti tèt fi a met sou lestomak ou. Mwen pa ansanm avè l. Pase ti dwèt ou. Pran ti tèt, pran tèt moun nan met sou lestomak ou, sou epòl ou. Pase ti men w. E gen gason m konnen lè l ap bo li tchuit. Non. Lè w ap bo madanm ou se kenbe de bò machwè l. Fè ti cheve l konsa. Meni. Pase men nan ti tèt madanm. Epi kenbe de bò machwè l konsa. Epi. Men pa nèg. Oh! Se yon etranje w ap bo, kòmsi se yon moun k ap pase ou wè l ou jis ap sa ba l de bò machwè konsa. Non. Ou sipoze ranje ti cheve madanm nan. Oubyen si cheve a pa vin sou figi l, se chou l penyen. Fè yon ti pase men nan tèt la epi. Si se perik li mete, pa fè l voup pou l pa vole a perik la non. W pase ti men w byen pwòp konsa. Vin pran leson mesye yo. Ok, medam yo renmen sa. Wè moun sa, wè moun sa, wè lè w pa la cheri. M pa te ka chache tou sal. Pa chache rad sal ou. Li pa chache chemiz sal ou genyen, mayo sal ou genyen pou l anbrase a mayo a, pou l pran sant ou. Wi, l ap santi l manke w. Wi, l ap santi l manke w. Men, si w pa fè sa yo cheri, wè lè w pa la, se kòm, ni lè w pa la, ni lè w la, se kòmsi se menm bagay li ye pou ou. Se vin pran leson. Se la m ap mete fen nan videyo a, m ap vin avèk pa fi a, kisa w dwe fè nan relasyon an. Pou rann mari w ere nan relasyon an. Pa bliye abòne avèk chanèl la, kite yon kòmantè si w te renmen videyo sa, banm yon like. Babay, n ap wè wè nan yon lòt videyo ankò. Ciao!